Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Byenvini sou chanèl mwen an. M pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, jan ke nou remake l nan tit la, se kòman mwen kapab mande Alibaba pou l retounen m kòb mwen, si toutfwa mwen kòmande yon pwodui, swa founisè a li te antann nan yon dat pou l te voye pwodui a pou mwen, li pa gentan voye l, oubyen si ke founisè sa a pwodui mwen te mande l la, se pa li l voye pou mwen, oubyen si toutfwa pwodui l voye a kraze. E nou pral reponn kesyon sa a nan videyo sa a kounye a. E sonje nan videyo avan yo, mwen te di nou, mwen te montre nou kòman pou nou negosye ansanm avèk founisè yo. Mwen te mande nou, alò, sa ke m te sijere nou, se ke lè n ap kominike ansanm avèk yon founisè, n ap achte yon pwodui, fò n byen defini sa nou bezwen an. Nou sipoze, ann pran egzanp, gen de moun lè y ap achte an liy, lè y ap achte an liy, yo just monte, e dayè yo pa menm di kisa yo bezwen an. Alò mwen m ap pale nou se pa rapò a eksperyans mwen fè, paske mwen mwen vann an liy tou. E moun nan just monte, moun nan just monte, li di w, e m bezwen sa, konbyen kòb m ap peye sa? Pandansetan, ou menm, ou gen dwa gen nenpòt 15 kalte pwodui, 20 kalte pwodui, moun nan pa menm di kisa l bezwen an. Oubyen tou, moun nan gen dwa ap achte yon materyèl nan men w, se lè ap bagay la vin nan men l, li di, a, m panse l te pi gwo, m panse l te pi wo, m panse li te pi lou. Ay, non, lè w ap achte an liy, se pa konsa. Dayè, mwen m ap redi l ankò pou nou, tout sa yon moun achte an liy, se de bagay ke w konnen, ou konnen. Menm lè w pa ko konnen l fizikman, men se ou konn karakteristik li, ou konn pwa l, ou konn wotè l, ou konn tout enfòmasyon ba li e sou li. Paske lè ou menm w ap kòmande yon pwodui, w ap achte pwodui an liy, ou sipoze konnen sa w ap achte a byen, yon fason pou ou menm pou w pa fè erè nan, m te kapab di w nan deal w ap fè ansanm avèk founisè yo. E nou p ap twò long, nou prale dirèkteman, e kòm nou deja sou telefòn nan, nou prale dirèkteman, m pral moutre nou e yon, m te kapab di w yon kòmand m te fè nan men yon founisè, kòman mwen rekipere kòb mwen an. Sa se yon founisè, nou kapab wè sa se tout mesaj. Alò, mesaj nou wè e ki blan yo, se mesaj pa l, e mesaj pa m yo, e men yo, se pati sa yo, mesaj koulè sa yo, se mesaj pa m yo, sa yo se mesaj pa m yo. Konprann? Epi, n ap wè ke founisè sa li menm, ke m te achte pwodui a, alò se te e dwòn mwen te kòmande nan men l. Men, dwòn mwen te mande founisè a, li pa t genyen l pou moman. Men l pa t di m sa. Li pa t di m li pa genyen l, paske mwen te enimere e m te bay tout enfòmasyon. An m gade si m kapab wè l. M te bay tout enfòmasyon de dwòn mwen bezwen an. E founisè a, li pa, sa m te kòmande a, se pa li l voye pou mwen. Li voye yon lòt pou mwen. Kounye a mwen menm, kisa m fè? E mwen di l, m pa bezwen sa. Sa l voye a, m pa bezwen l. Ke se kòb mwen pou l remèt mwen. E touswit kisa m fè? Mwen te ale dirèkteman e nan lyen pèman. An n di se te, alò m te peye l an 2 fwa. M te peye l an 2 fwa. Sa se de, m te pran nan sa paske m te bezwen gade kalite a pou m te kapab, e avan m te kòmande an kantite, sa m te pran de ladan l tou. E n ap gade sa, te yon montan e 200, men ni, men montan total la, ki se 202, epi sa te yon montan 92 dola. Kounye a, lè ke founisè a, m wè li pa janm ekspedye pwodui a pou mwen, e mwen te mande l, mwen te touswit fè yon demand ranbouseman sou Alibaba. M prale sou li, n ap wè. Kote? Sa se kote, sa se lyen pèman ke li te voye ban mwen an. N ap gade la, bon, ok. Bon, alò sa mwen te gentan, m wè yo pa ban mwen posiblite pou mwen ouvè demand lan. Alò, n ap gade la, nou wè se la clôture de l'ordre. Sa vle di, kòb la, finalman m te vin jwenn li. Men m prale sou yon lòt kòmand ansanm avèk nou pou m te kapab montre nou de A a Z kòman pwosedi la ye. Lè ke ou kòmande yon pwodui nan men yon founisè, founisè a li pa voye pwodui sa ba ou. E m prale la. Ok. Ban m pran pwodui sa. Ok, ban m pran pwodui sa. Ok, m pran founisè sa. Alò, sa nou wè la, sa se yon kòd li voye ban mwen pou m kapab swiv koli a. Men m prale ansanm avèk nou dirèkteman sou yon pèman. Ok. Sa se yon machandiz ke mwen achte nan men founisè sa. Nou wè, se mwen achte 10 nan men l ki koute, chak inite yo koute 11 dola. M pral monte sou lyen an dirèkteman pou m swiv avèk nou. La nou wè sa se pwosedi ke m fè deja yo. Sa vle di, m peye deja, founisè a li ekspedye l deja, epi ou wè resepsyon. Sa vle di, m poko resevwa l. Pourvu ke m poko resevwa l, nou wè la, pwen an rive nan, alò, mak la li rive nan resepsyon. La kounye a, si m resevwa pwodui sa, m prale nan konfime la resepsyon. Si ke m ap mande founisè a pou l modifye yon bagay pou mwen, swa nan pèman, oubyen nan kantite a, oubyen nan adrès mwen te ba li pou l livre a, m ka ale dirèkteman sou dezyèm sa la, kote nou wè demand, demand e modifikasyon, oubyen m ale la, otomatikman m ale, m ap mande pou yo modifye yon bagay pou mwen. Men si m bezwen pou ke founisè a, li, petèt, kontra m te gen avè l la, ann pran egzanp, yon moun ki pral marye. Yon moun ki pral marye e le 9, ki fè yon kòmand, ki negosye ansanm avèk founisè a, ki di gade non, m bezwen tèl pwodui, tèl pwodui pou m fè, ou pa bezwen enimere kisa w pral fè avè l. Men tou senpleman ou menm ou konnen se yon bagay w ap bezwen pou w marye. Ou mande founisè a, èske gen posiblite avan 6 pou l fè w jwenn pwodui sa? Avan 6 pou l fè w jwenn pwodui sa. Kounye a founisè a, li di w wi, avan 6 w ap jwenn li. Li asire w ke w ap jwenn li avan 6. Pandansetan, ou menm ou bezwen l le 9. Men kounye a, si ke li sètifye w ke w ap jwenn li avan 6. Vwala ke ou fè kòmand ou. Dat la rive, founisè poko ekspedye pwodui pou ou. Epi, sa ou te bezwen pou fè ansanm avèk pwodui sa, dat la vin pase. Ou ka di founisè a ke ou pa bezwen pwodui ankò, li menm la degaje l, e pou l retounen w kòb ou. Men, tout sa yo m ap di nou an, e se an fonksyon de ki tèm ou te negosye ansanm avèk founisè a. Pa bliye nan videyo avan yo, m te pale nou de diferan tèm ki genyen, enkotèm ki genyen, lè w ap fè yon kòmand nan men yon founisè chinwa. Bon, alò, pa founisè chinwa, se nan tranzaksyon nan biznis an liy entènasyonal. Ann pran egzanp, nou te pale nou de DAP, nou te pale nou de DDP, nou te pale nou de XW, e plizyè lòt tèm ankò. E, alò, si toutfwa ou potko gade videyo sa, al nan playlist nou an, w ap kapab swiv videyo sa yo, w ap konprann pi byen sa n ap pale a la. E vwala ke ou menm, ou fè yon kòmand nan men founisè a, epi kounye a, founisè sa, li pa voye pwodui a pou ou a tan, oubyen pwodui l voye pou ou a, li pa de bòn kalite. W ale dirèkteman sou aplike pou ranbouseman. Ou klike sou li. Men tout sa ke m ap di nou an la, e fòk nou te itilize tiye dasirans pou nou te fè tranzaksyon nou an. Si se, an nou di, si ou menm ou te peye founisè sa, se pa, m te kapab di w, se yon tranzaksyon ou te fè, ou te voye l pa Western Union ba li, la, ou p ap jwenn lyen sa. Ou p ap jwenn lyen sa pou mande e sèvis, pou sèvis ranbouseman. E sa k fè m di w, se vre, menm lè w peye yon ti kòb anplis, mye vo ke ou itilize sèvis tiye dasirans Alibaba. Kounye a la, nou ale la, nou kapab li sa yo pou nou wè kisa yo di nou, wè. E, nou kapab li sa yo. Men sa, e pa li ki enpòtan pou nou, men kote ki enpòtan pou nou. E, avez-vous reçu la marchandise? Veuillez sélectionner. Kounye a ou pral di, èske ou resevwa machandiz la? Ann pran egzanp, nan ka pa m nan, m poko resevwa machandiz mwen, mwen di non, m poko resevwa l. Epi m ale la, m konfime. M konfime. M fin tcheke, m konfime. Yo mande m rezon ki fè m ap mande ranbouseman. La, yo ban mwen kèlke rezon. En transit, èske machandiz sa se yon machandiz ki an tranzit? Le fournisseur n'a pas respecté la garantie et la garantie de prix pendant 30 jours concernant les achats en promotion. Èske se yon rezon konsa? Les produits ont été saisis à la douane. Èske se dwàn ki te sezi pwodui a? Petèt paske pwodui sa yo se petèt de pwodui ke yo entèdi. Et frais de port de destination déraisonnables. Tout sa yo se, m te kapab di w, se de rezon ke Alibaba li menm yo pwopoze w, ou menm ou ka chwazi youn nan yo. Ou ka chwazi youn nan yo. Men, kounye a la menm, yo ba w kote tou ou menm pou ekri rezon pa w. Ann ale la, rezon, montan. Ann di montan. Montan se kantite kòb ou vle. Ann pran egzanp, si ke se yon pwodui mwen achte nan men founisè a. Ann pran egzanp, kòm sa te rive m deja. Mwen te kòmande yon kantite, mwen te mande founisè a yon kantite, e founisè a voye an mwens pou mwen. Kounye a, ann di founisè a voye 2 an mwens pou mwen, m ap mande kòb 2. M ka parèt la, m chwazi, m di, ok, si sa se pri 10, bon, mwen m pran pa sa konsa, m p ap fè twòp kalkil. M di, ok, 2 a l ta sipoze koute m 20 dola, enben founisè a ap tounen m 20 dola. Men 20 dola l ap tounen w lan, ou pa sipoze pral mande l pri pwodui a, alò pri XW a. Rezon, ou sipoze antre kòb frè, ou sipoze divize e shipping nan tou, pou w kapab wè chak inite yo, pri de revyen. Sa vle di, se pri de revyen an, chak grenn yo ke ou sipoze mande. E ann di ke m di ok, m ap mande, m ap e 20 dola ke founisè a dwe tounen m paske l pa voye tout pwodui yo. Oubyen tou ann pran le ka ke se yon pwodui m pa resevwa ditou, m di ok, m ap ranbouse tout. M ap mande pou yo ranbouse m tout kòb mwen. La, nou wè m tcheke. Kounye a deskripsyon an se di ou pral di rezon, ou pral bay vrè rezon ki koz ou mande ranbouseman. Ou ka ekri l an fransè, ou ka ekri l an anglè, oubyen tou ou ka ekri l an chinwa tou, si w konn pale chinwa, oubyen an espanyòl tou. E otomatikman sèvis la rive nan sèvis kliyantèl, yo menm, y ap tradui l. E la kounye a, men sa k fè mwen menm m toujou mande nou, lè nou ap fè yon tranzaksyon an, pou nou itilize platfòm Alibaba pou nou kominike avèk founisè a. La nou wè sa yo mande nou la, yo di nou transmettre la preuve. Sa vle di pou ke ou transmèt prèv la, se pa sou WhatsApp ou pral pran l, se pa sou Snapchat, se pa sou WeChat ou pral pran l. Men, se anndan platfòm Alibaba. Ann di kounye a la, m pral voye prèv la ale. Anni, m seleksyone la. Ki prèv m bezwen? Èske se foto pwodui a m bezwen pran? Èske se yon videyo pwodui a? Oubyen èske se depi l'historique de la discussion en ligne? Ann di m prale nan historique de la discussion en ligne. M seleksyone sou li. Vwala ke m seleksyone sou li, m ap di èske kisa la? Ann pran egzanp, sa se kote m te mande l. Ok, sa n ap wè la, sa se yon kote m te mande founisè a modifye pou mwen kantite a. Mwen prefere pran 10 pyès. Kounye a, m di m ap pran sa kòm yon prèv. M ale nan enstantane a, m ale nan enstantane a anba nèt, m seleksyone sou li. Wè? M pran l la. Wè? Li di m konfime, m konfime l. Tchaw. M ap pran yon lòt, si m ap pran plizyè, ann pran ankò, m ap pran sa yo. Sa se, ann di, m ap di sa se kondisyon ke founisè a te etabli avè m ke l pa respekte yo. M pran sa yo kòm prèv. M pran yo kòm prèv, ann di ok, m ap pran sa ankò kòm prèv. Ok, ann di m ap pran sa kòm prèv. M ale ankò nan enstantane a, konfime. Answit de swit, m ka pran nenpòt kantite. Ok, m pran 2 la, an m di m sifi. M fini la. M ale nan fini an, epi men yo 2 a la. Men sa m pran yo la, men youn, men youn. Kounye a, se sa m pral pran pou m voye. Kounye a lè m rive la, yo mande m, sa se non mwen, sa se non mwen, sa se email mwen, sa se si m vle mete, sa se nimewo telefòn mwen. Lè m ap mete nimewo telefòn mwen, m chwazi nan ki peyi m ye. M chwazi nan ki peyi m ye, si m Ayiti, ann di m di m se Ayiti m ye, m ale konfime, epi m mete nimewo telefòn nan. Bon, se yon esè l ye, m ka mete nenpòt nimewo. Ok, m mete nimewo a. Kounye a la, autre facultatif sa vle di si m vle mete yon lòt nimewo telefòn. Kounye a men sa yo di m, paiement initial, se kantite kòb sa m te peye. Kounye a si ke mwen, sa se yon bagay yo voye di m la, yo di m, yon sòt, m te kapab di w, kòman m te kapab di sa? Je confirme que les informations de compte ci-dessous sont correctes, blablabla, ok. Kounye a la menm, se kote, si ke mwen konfime m fini avèk tout bagay mwen yo, m seleksyone sou sa. La n ap wè jan m selek, men ni, m ale la, m seleksyone sou li, m seleksyone sou li. Lè m seleksyone sou li a, m ale nan anvwaye. Lè m ale nan anvwaye a, kounye a, otomatikman, founisè a li pral resevwa yon notifikasyon ki di l li resevwa yon demande de remboursement. Founisè a li menm, li gen pou l asepte demand lan oubyen li rejte demand lan. Si toutfwa li asepte demand lan, an nou di Alibaba l ap pran anviwon 2 a 5 jou pou l voye kòb sa sou kont ou. Alò, li otomatikman voye l, men sèvis bank lan menm ap pran ti tan pou l yo asepte kòb sa sou kont ou. E dan le ka founisè a li menm li rejte l, lè sa a Alibaba ou menm ou ka mande yon, m te kapab di w yon litij. Lè w al nan litij la lè sa, se pa avèk founisè a w pral dyaloge, se dirèkteman ansanm avèk sèvis kliyantèl Alibaba ou pral kominike. Lè sa w pral ba l rapò, ou pral ba l, sa k pral enpòtan pou ou la, lè ke ou ale dirèkteman nan litij lan, sa yo pral mande w, y ap mande w nimewo de la commande. Men ni. Sa n ap gade anba la, dènye, e sa ou nou wè gen plizyè chif la la, ou wè, li kòmanse pa 77 2 0 a. Se li yo pral mande w, se li yo pral pran, kounye a w pral di, men rezon k fè w mande ranbouseman. Yo menm si y al konsilte nan mesaj yo, yo wè vrèman vre sa ou di a se sa, monchè, otomatikman, yo pral pran kòb sa, y ap voye l pou ou. Pase m pral di nou yon bagay pou nou konprann, lè yon moun ap fè acha an liy, sitou m panse moun ki ap vann sou Amazon yo konprann sa, otomatikman yon kliyan vini sou platfòm nan li peye w, kòb sa pa pou ou. Kòb sa ou ka pran nenpòt mwa avan yo resi transfere kòb sa sou kont ou. Ou ka pran nenpòt 15 jou, sa pral depan de ki sit li ye. Men m ap pale nou nan ka Alibaba, Amazon, yo pran plizyè jou. E pa paske moun nan pa annik kòmande yon pwodui, otomatikman l kòmande pwodui a, epi yo voye kòb la ba ou. Non, li pa fèt konsa. E se videyo sa m te pote pou nou, m panse ke nou ka pwofite, nou ka kontinye poze kesyon. Si toutfwa n gen yon bagay nan sa m di yo, petèt nou pa fin twò konprann, nou ka toujou poze kesyon pa yon kòmantè, pa yon kòmantè, e mwen menm se avèk plezi m ap reponn nou. E sonje, sa m mande nou pou n fè pou mwen, se abòne avèk paj la, kontinye ban m ti like la, yon fason pou n ankouraje m fè plis videyo pou nou, pou m pataje konesans, konpetans mwen ansanm avèk nou. Pase mwen menm, sa m pote pou nou an, se de li m viv, se li m fè. Sa vle di se achte an Chin, se sa m fè. Se pa pou di w yon moun k ap pale w yon bagay ke l pa konnen. E tout sa ke m ap pataje avèk nou, se eksperyans mwen. Se eksperyans mwen. Sa vle di se yon bagay mwen konnen byen, m ap pataje ansanm avèk nou. E kontinye, si toutfwa nou gen yon moun nou ki ankouraje de biznis sa, pataje videyo yo ansanm avè l e ankouraje l pou l abòne avèk chanèl la. Pase a chak fwa m monte sou chanèl la, m wè m gen kèlke dizèn abòne anplis, sa ankouraje m, sa pouse m al fè videyo ban nou. Menm lè m te nan dòmi, m reveye, m di, en, fò m al pataje tèl eksperyans. E sitou, m toujou pran tan m pou m li tout kòmantè yo. E gen de kòmantè, dèfwa m konn tou reponn moun nan, e gen de kòmantè tou, mwen konn swa fè yon videyo dirèkteman pou m reponn moun nan. Deja mèsi tout moun, deja mèsi, pa bliye abòne, abòne pou nou fè chanèl la grandi. Deja mèsi tout moun.